katolik konnen byen, Pè Jean Marie Vincent, se Youri k touye l. Jodi an. Eskize, eskize. Reprann, reprann, reprann pati sa. Legliz katolik womèn Dayiti konnen byen ke Pè Jean Marie Vincent, se Youri Latortue k asasine l. Epi jodi a pou on swadizan, kòman m te kab rele l, e kolejyal katolik pral aksepte chita sou menm tab negosyasyon a Youri, asasen Jean Marie Vincent. Non, finalman, legliz ka, mwen menm, mwen rive a la konklizyon ke tout est accompli pou Ayiti. Pa gen enstitisyon ankò, sèlman n ap tann l'effacement de cette portion de terre. Se la sa m wè nou rete la. Ok, ok. Parlant de Youri Latortue, ou sot di m ke, ofèt, ou sot trete Youri Latortue de drug dealer. Non, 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 la m ap pale de drug dealer. Ok, ok, ok. Men m raple m, e te gwo epòk, Youri Latortue te alye PHTK, lè sa li potko drug dealer. Non, li te toujou drug dealer. Se sa k fè. E malgre sa, nou pran l nan PHTK kanmenm. Men kòman Youri ye. Youri konnen, depi pou 4, 5 mwa nan peyi a l pa gen pouvwa, yo ap arete l. Se sa k fè l toujou ap laloz pou l toujou nan yon ekip o pouvwa. Se sa k fè l toujou ap laloz. Depi Youri pa nan yon pouvwa, li konnen yo ap mare l kou krab. E menm lè, e se pa, Youri ka twonpe Ameriken pou 2 zan, pou 3 zan, men o final Youri ap pran kòd wi. O final Youri pral anba lanmè kanmenm wi. Youri se pa, nou pa konn sa k Youri an. Se satan pèsonalize wi Youri Latortue. Non, men la w ap pale m de yon ansyen patizan w. Ou dakò? Non, si se ansyen patizan w, e Rousseau di l klèman, l'homme est le produit de son milieu, ann dakò. Donk, si w te konnen, si PHTK te konnen Youri Latortue te toujou yon drug dealer, donk poukisa li menm li te aksepte deal avèk Youri Latortue? Se sa kesyon m nan. Men sa, politik se bagay ki reyini tout kategori. Ou jwenn kochon, ou jwenn bourik, ou jwenn moun ki sivilize, ou jwenn moun nòmalman de tout nivo ladan l. Sa vle di, lè w ap fè politik, pa ban m bon bagay. On kanpay elektoral dekrete nan peyi an. Gen on zòn yo rele zòn non dwa. On kandida ki entèlijan, fò l jwenn on fòmil wi pou l pasifye zòn sa pou l rantre. Pè yo pral vote nan zòn sa kanmenm. Oubyen moun sa yo pra ap deplase al vote. Fòk kandida chèche on fòmil pou l rantre. Men, jan m di w lan Youri, il se croit intelligent. Tande Youri maten an nan Radyo Karayib. Pandan Pierre Renel René a Guerrier Dieuseul ap kwense l sou kesyon amnisti ke Nenel Cassy avèk kòman notre ami là de du RDNP, Pè Eric Jean Baptiste, ou wè Youri ap anpeche le brillant député, l'ancien député de Léogâne, mesye Beaubrun, ou wè l anpeche l pale. E pou l kamoufle misye, l ap di l li se yon moun m gen respè pou ou bagay. Ou wè Beaubrun bloke l. Beaubrun di misye non se pa la nou ye. E m tande Nenel Cassy k fè yon apwòch, li di RDNP Maniga pa RDNP Eric Jean Baptiste lan. Se kòmsi Leslie Saint-Roch, François Manigat m konnen an, ta pral chita sou tab negosyasyon ansanm avèk on lèch ki, tankou Don Kato, tankou Nenel Cassy, tankou Evalière Beauplan. M panse fòk peyi a resezi l.